Kòman w ye? M panse w byen avèk Jezi. Jodi a nou pral pale de yon gwo sijè enpòtan ki se relasyon. E pa amikal, e pa imèn, e pa seksyèl. Relasyon santimantal. Kisa k yon relasyon? Yon relasyon se lè de moun chwazi met tèt yo ansanm pou mennen yon vi. On vi, on vi, on vi. Yon relasyon se lè de moun fè yon melanj omojèn. Yo vin fonn youn nan lòt. E sa fè anvan w antre nan yon relasyon, fò w byen konn moun sa ki bò kote w la. Se pa yon lougawou l ye. Paske gen de moun ou konn wè l byen pwòp, kou l antre nan relasyon l tankou yon dyab. E sa fè jèn fi anvan w pran yon jèn gason fò w gade kòman l fonksyone avèk sè l, kòman l fonksyone avèk manman l. Sinon l ap fonksyone menm jan ansanm avè w. E ou menm tou jèn gason fò w asire w lòske w ap pran yon jèn fi, e pa sèlman kitèks li met nan dwèt li a fo zong, fò w asire w tou ke l ka netwaye yon poul a yon pwason. Paske w pa ka fè tout vi w nan manje pen a manba. Relasyon konn toujou kraze se paske toujou gen le moi. Gen mwen menm gen. Lòske yon moun gen tò nan relasyon, tout relasyon an tò. E sa fè dèfwa menm si w konn gen rezon fò w chwazi aksepte tò a pou w ka sove relasyon an. Nan yon relasyon se pa mwen, se pa ou men se nou. Souvan relasyon konn kraze akoz de enfidelite. Nou konn panse se dyab osinon se fi a k pa bon men se nèg a k koz fi a twonpe l osinon se fi a k koz gason twonpe l. Paske tout sa w pa bay moun nan l pral chèche l deyò. Sa fè fò w toujou pran tan pou w ka etidye konjwen w. Paske gen de defo moun nan genyen, se apati de 5 an l pral revele. Ou pral konn pwa yon relasyon an fonksyon de lè pwoblèm yo vini. E sa fè lè w ap fiyanse, pa fiyanse sèlman avèk moun ou renmen an, fiyanse avèk pi bon zanmi w, moun ke w ka jwe avè l la. E pa moun w ap granmoun ansanm avè l la, men se moun k ap fè w ret timoun pandan w ap grandi ansanm avè l la. Paske lè w a zanmi w, lè lè a pase ou pa menm konnen. On zanmi w ka di l tout bagay. On zanmi w ka fè ti jwèt avè l. E pa tout fwa fò w mennen l nan resto, gen de lè fò w fè yon ti sa tiyèt moun nan tou. Fò w bon zanmi l, fò w ka gade yon ti tele avè l. Pou mwen menm fiyansay se patisipe nan foli lòt moun nan. Lè pwoblèm vini nan yon relasyon pa al konbat moun nan, di l gen tò, menm si l gen tò, men al konbat pwoblèm nan pa yon solisyon. Ann chèche yon teren dantant pou nou ka fini avèk sa. Pa kite moun antre nan relasyon ou menm ak madanm ou ak mari w. Ou tande sa m di w? E sa fè imedyatman kòman e kite zòn bò lakay ou paske tout moun gentan konnen w pral eseye foure bouch nan koze w. E depi fanmi ap antre bouch nan yon relasyon, li pa fouti fini byen. Ou wè lè w gen pwoblèm ou fèmen ti pòt ou a mari w, pa rele moun. Paske menm moun sa w pral esplike pwoblèm nan, yo pral fè pwomosyon pou w san w pa peye yon goud, pi gwo pwomotè yo ye. Souvan moun k ap bay konsèy yo toujou selibatè. Bon, talè ban m fè yon pale avè nou. Poukisa w pa aplike konsèy sa yo nan vi w a chèche yon nèg? Osinon a chèche yon fanm? Espès de fo coach. E sa fè imedyatman ke w fiyanse bat pou marye vit pou w pa tonbe nan salte. Lè w pral marye, parenn a marenn, maryaj ou dwe espirityèl. Anpil pwotestan gen mès sa. Imedyatman ke w pral marye, yo pran yon parenn gwo vant ki gen gwo machin ki ka al peye yon kote pou y al fè lune de miel, yo pran yon marenn gwo zouzoun. Men yo pa pran ankenn moun de jenou lè relasyon kòmanse vire tèt anba k al kot Bondye pou yo. Pa pran moun an fonksyon de pòch li, men pran moun an fonksyon de gras li. A evite totalman nan relasyon. Repwòch. Repwòch! Pa repwoche moun nan pou di, cheri, m pa renmen lè w fè sa, m pa renmen manje sa, m pa renmen rad sa, m pa renmen dis, m pa renmen dèt. Men di pito, cheri, m ta renmen pou te met mwens sèl nan manje a. Cheri, m ta renmen w met lòt ti wòb la pito. Sa rele lasajès, sa fè relasyon an vin dire pandan w ap egzòte moun nan, li pa menm rann kont sa menm. Youn nan bagay ki fè relasyon pa ka dire tankou kouran edh, rezo sosyo. Pa bliye chak fwa w afiche yon moun, ou vin kòmanse atire des ninjas, des sangsues ki la spesyalman pou yo vin mennaj mari w osinon pou yo vin mennaj madanm ou. Ala lèd lè w fin ekspoze w avèk fiyanse w osinon mennaj ou, apre sa pou w ap delete foto yo grenn pa grenn. Lè w wè yon moun afiche yon moun tou, dèfwa e pa afiche l afiche pou l moutre w ke l gen yon bèl madanm men se yon dwa dotè l poze. Pou l di w nèg sa gen mèt, fanm sa gen mèt. Pa janm bliye, le bon attire le mauvais. Evite fè diskisyon initil ki pap mennen ankenn kote. Cheri poukisa w mete tout sèl sa nan manje a? Manman lasirèn, m konn sa e ras manman w, m te gentan konnen pou m pat pran w, pou m te gentan kite w, yo pral mennen anpil bagay. Epi kounye la w pral tande fi a pral di ou menm avèk gwo bèk ou an, epi w tande boum relasyon kraze. E imedyatman ke w ini sa te pral fè tout mwayen posib pou l kraze relasyon sa plat. Sispann kraze tèt ou lè w selibatè. Seliba pa konn touye moun. Pito fè 25 an selibatè w pase 1 an nan yon move maryaj. E depi w marye mal, w ap viv mal, w ap mouri mal. E si w mouri mal, ou pral nan lanfè. Kon di pastè. Yon relasyon toujou twòp, dèfwa fò gason an dakò pou l diminye nan li menm, pou l diminye nan ego l. Fò fanm nan tou dakò pou l diminye nan otorite l, pou l gen soumisyon. Paske si fanm ap mennen koup sa, koup sa kraze. Paske la Bible déclare que la femme doit être soumise à son mari. Lè w pral antre nan yon relasyon, priye pou konnen èske se Bondye ki ba w moun sa. Paske Bondye pap janm mete de moun ki pa ka viv ansanm nan yon chanm. Imedyatman ke w mete yon chat a yon chen anndan yon chanm, ou mèt tounen w ap tounen w ap jwenn youn touye lòt kanmenm. Se sa fè dèfwa ou konn ap gade yon fanm k ap pale, ou konn panse l gen nenpòt 30 an, poutan l pa menm gen 25 an. Paske fanm nan gen plis tan pou l panse ke gason. Nou menm gason, nou nan diskisyon Messi, Cristiano, nou nan diskisyon Lebron, nou nan diskisyon politik, Jomo, 25 stad envizib ke n ap pede chèche nou poko ka wè, epi fanm nan li menm li rete l ap panse. E nòmal pou l pi mature pase w. Pa gon relasyon ki pafè. Bondye mete w bò kote yon moun se pou w ka pèfeksyone l. W ap etèn nan ou menm pou w ka limen nan moun nan. Moun nan ap etire nan li menm pou l ajoute nan ou. Kidonk, pa gen relasyon ki pafè men gen relasyon k konplemantè. Si e lè w marye ou pa t ap tonbe nan peche, pa t ap janm gen adiltè. Gen de moun tou avan yo marye yo bèl, men imedyatman yo fin marye, espesyalman a moun legliz parèy mwen yo, yo tounen ti granmoun. Piske nèg la gentan fin kole dan l nan lazany la, kounye e moumou yo mete sèlman. Non men gen de lè fò w bay gason ti tiz. Si w pa vle mari w wè nan lòt sè yo kòman sa l fè ti shopping, ka bay mari w ti cho tou. Fè yon jan pou w ka eksite l pou l ba w ti tap. An dènye lye, konstwi maryaj ou sou baz de la pawòl. On lòt zam ki ka pèmèt ou jwenn yon solisyon li rele dyalòg, kominikasyon. Lè w gen yon pwoblèm, rele nèg la, rele fi a, chita, pale. Paske moun sa k bò kote w la, w ap fè tout rès vi w avè l depi w gentan marye avè l. Woy, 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 gad yon erè m ta fè. M ta bliye. Chérie, je t'aime, tande. Ou konnen nèg fyè, se fò m jere ti afeksyon m. Chérie, je t'aime beaucoup.